dèyè a. Ki ka? Woy! Kanpe la. Kouri m gaye. Mwen mesye, mwen mesye. Kouri m gaye kako. Yo valiz sa nou. Valiz sa frè. Valiz sa nou. Lage sa. Lage. Oh Jezi, kisa m ap fè m ap peye? Ay! Mesye mwen konprann sa k ap fèt la non, kèt men. Shit! Shit man! Nèg yo pran 44 mil dola ameriken men. Nèg yo bat mwen met dèyè ankò men, gade men, gade men, gade. Kèt men. Ay! Kèt, sa m pral di men, sa m pral fè, sa m pral di men. Nèg yo fè sante m ap bay la men. Nèg yo bat mwen men. Shit! Ok. Ooh! Ok, pa gen pwoblèm. M prale kounya, m pap fè lach kounya. M pap fè lach. Nèg yo bat mwen. Nèg yo pran 4000 dola ameriken men. Kèt! Sa frè m nan. Kote sa m pral di men? M tou leve m ale. M pap fè lach non. Pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm. Nèg yo fè m sa, pa gen pwoblèm. Ok. Pase nan baz mwen konsa menm. Shit! Apa e de sòlda mwen t nan baz la, depi aprè m voye nèg yo al nan yon baz, sa kap pase nan baz mwen konsa menm? Shit man! Yo chèf la, sak pase menm? Wap banm pa wè nèg yo, may kout nèg yo, sa genyen? Di m non. Bon, sa kap pase la? Mesye yo genlè al nan pòdi a ankò. Chèf la, chèf la, apa m pa la pou w pa okipe m chèf la monchè. Pou nèg yo t al nan pòdi a ankò, pou lanmò yo ki bay pòdi, pou lanmò bon mwen m ret la pou nèg yo t al nan pòdi. Non, monchè chèf la. Ah, pa ka chak jou pou m kanpe sou de bra pye m fò gon lòt ki pou fon kanpe tou. Sa fè nenpòt 2 jou la, gen yon nèg pa janm wè la wi. Sak pase? E ou voye l oubyen m pa konnen? Mwen menm, mwen m pa voye nèg al fè anyen. M pa voye nèg mwen. Men fòk. Sèl chèf la m te voye al regle yon misyon mwen. Apre sa, yo t al nan pòdi. Pou lanmò, wi. Men chèf la fòk gen sanksyon nan baz la tou non. Fòk gen sanksyon paske nèg yo pa ka kòmsi deplase san ou pa konnen. Sa a la pwochèn fwa sa pa fèt ankò non. Anben rele yo pou ka konn sa y ap fè. Dènyè chans bagay sa pa fèt nan baz la ankò. E sa l ye alèz chèf la. Aprè la On nèg ou trayi la wap mouri la. Pil pa gen pil ou fè la epi tou nèg yo pa vini epi tou ou poze w konsa. Fon ti poze m apre sa on dezyèm fwa nèg yo fè sa wap gaspiye yo mwen. Imajine w mesye, èske sa pa yon derespektan? Wi, èske sa pa yon derespektan? Sa yon pi gwo derespektan pèmèt ke nèg yo ye mesye. Wè, m pap kriye ankò non mesye, ase m kriye twòp, m pap kriye ankò. Wè la, m ap tou al kot nèg yo. M ap tou al kot nèg yo. Wè m pap pase kot pou di, pou l al ban m nouvèl, pou l al ban m pil bagay pa anpil pou m pa al kot nèg yo, pou l dekouraje m. Paske imedyatman m al di misye kòb la pèdi, m di misye men kote m prale, misye ap tonbe ban m konsèy, m pa pral kot misye. Mesye! A non sezisman mesye. Non mesye m pap kriye ankò, m ap pran fòs kounya, fò m met gason sou mwen, ase gason m ye deja, fò m met gason sou mwen m pran kòb la nan men nèg yo. E fò m konn nèg sa yo mesye, ey, pou galote galon, ey, mi, imajine w mesye, imajine w. Patnè ti boul tonton an mesye, li ka inisye n kèk bagay sa yo non mesye. Antoulèka, m pap pran di twòp tan non, paske m wè tan fin nan sou mwen m pap pèdi twòp tan, m ap pral kounya. Sa k pase? Kòman moun antre nan baz la konsa? An fon misye, mèt poze, desann la. Poze, m pa vin trèt nou, m pa vin anfas nou la. Sa k pase? Bon, sa se yon pwoblèm fini. Nou gon pwoblèm anpil, yon gwo pwoblèm. On swa pa rezoud pou mwen. On gwo gwo bout tonton pwoblèm. Nou fè ti misyon, nou fè. Bòs la, on gwo bout tonton pwoblèm gen la, bòs la. Sè ke bòs la, se 4000 dola ameriken yo voye mwen, bòs la. 4000 dola ameriken yo voye mwen an, pandan m ap mache, m ap sot dèyè l konsa, bòs la, on pe nèg a zam parèt sou mwen, yo pran l. Sa nèg yo fè? Nèg yo parèt sou mwen, yo pran l, bòs la. Ou pa konn nèg sa yo byen? Nèg yo m pa konnen. Pou m byen di w m pa konnen yo. Men, esplike, esplike, esplike. M te gon premye 50 dola. M pran m kouche yon kote, lè m pran tan, m pa jwenn kòb la sou mwen. Aprè m ap pase anba bò bout jaden Ti Jak la. Pandan m ap pase konsa, m wè yon bouboul ki kanpe. M wè misye, wè misye, hop, misye espante. Patnè gen gwo vant lan? Ah, misye, w a di w te konn misye. Misye gen gwo vant, misye nwa, men misye pa tèlman wo. Misye yon ti bout tonton misye ye. Ok, sa w ap fè a nèg yo? Mwen bòs la, se elimine nèg sa yo epi pran kòb la wi. Ban yo kòb, ban yo pou misyon an. Ou konn nèg sa yo? M pa konnen, m ap voye sòlda m yo. M ka jere sa pou ou tèt frèt. Men nou va mennen ankèt. Anben l ap pi bon wi si nou mennen ankèt paske pwoblèm sa yon gwo pwoblèm li ye 4000 dola ameriken, 4000 dola ameriken pou fanmi m yo voye l bòs la. Pou fanmi m bòs la. Ou wè la bòs la men bòs mwen pa gon goud ladan l non. Bòs mwen pa gon goud menm 10 goud pou m bwè dlo pa genyen non. On sachè dlo vann 10 goud kounya a bòs la. Poze, poze bòs la m ka jere sa pou ou tèt frèt. Èske sa pa de kriye m kriye non bòs la. 4000 dola ameriken, e pa 4000 dola ayisyen non li ye. Men bòs la, sa men sa n ap fè bòs la. Mwen men e lè m fin, misyon fin akonpli m ap ka jere nou wi. Konbyen kòb w ap ka ba nou nan kòb la? Nan kòb la konbyen kòb m ap ka ba nou? Ah bòs la, e lè misyon fin akonpli bòs la. M pa konn sa w ap fè. Ey, kanpe la! Ey, nèg nan baz la, nèg nan baz la, nèg nan baz la, nèg nan baz la. Ou pa konn depi ou pa vin la, depi ou fin la, e ba yo bò kout kote nèg nan baz la. Sa k pase, mesye? Kot baz la nou vini? Pa gen pwoblèm, ann ale, ann antre. Mwen pou mwen la, mwen fè. Oh, sa k pase la, Mano, bòs la? Oh, bòs la. Oh, bòs la, sa k pase bòs la? Ah, frè, sa k pase la? Ok, mesye, m ba nou ale gon misyon, mesye. Depi tann dat sa, nou pa janm vin antre nan baz la. Ou menm, konbyen kòb ou t ap rive m ba w nan kòb la? Si misyon an arive akonpli. 4000 dola ameriken. W ap ban m 2000 ameriken ladan l? Gad bòs la! Bòs la! Lajan m dwe pou fanmi nou li ye, bòs la. Sa w ap di a m pa konnen w ap ban m 2000 ladan l, bòs la. E si kòb la te tou pèdi nèt, ou pa t jwenn li? Sa ye la? Anyen bòs la, pa gen pwoblèm. M ap ba w 2000 dola ameriken nan kòb la. N ap jere dosye a. N ap jere dosye a? Anben m lage. Wi, bòs la. Wi. Enben bòs la, ban m di nou, apre misyon an, non, pandan misyon an ap fèt la, bòs la, se nèg yo, yo ka jwenn yon ti kòb sou mwen la ankò. Yo konprann, fò nou ban m yon manch kenbe nan men m. Dayè nou gen manch, nou gen manch. Fò n ban m yon manch kenbe nan men m. Nou nan baz la, mesye, nou pa janm vini, mesye. Eh, mesye, li pa lojik. Se pa fòt nou non, bòs la. Nou te anreta, bòs la. Te goumen n t ap fè, bòs la. Al defann frè m, nèg la gon kabrèt nan pye l. Se pa fòt nou, bòs la, ki fè n anreta a, non. Ban m di nou, lè n ap vini, nou pa bay kòb pou lapolis, mesye. Non. Non, nou pa fè sa. Pa anyen, bòs la. N ap mache, bòs la, n ap swiv, n ap fè koute, bòs la. Pa anyen, bòs la. Tout bagay misyon an rèd. Ah, misyon an regle, bòs la. Byen regle. Konnen sòlda sa pa ban m ankò, bòs la. Byen regle. Tout bagay fini. Ah, rèd, bòs la. Monchè, anben, pa gen pwoblèm non, men yo, gen bòs ki tonbe nan baz sa. E vre? Bòs la. Ah, monchè, fèt, fèt. A pa m ti valiz, bòs la. E vre sa, mesye, m pral gradye nou la, m pral wè kounya la, m tou fè seremoni m la. M pral gradye nou pou n pa pèse. Ah wi, bòs la, e sa l ye. Pou n pa pèse la, kounya la, mwen, tout sòlda m rete, bagay pou m gradye nou paske wi. La, lajan sa k antre a, ka gen gwo bagay dèyè l, polis ka vin dèyè l. Pou n fin gradye a, nou pa fè konkou manman nou non, bòs la. Depi sa k Ah ben, wè dèfè, bòs la. Ba nan mouda, bòs la. Ba dèfè, bòs la. Yo siveye devan, wi, men nou menm ti mazèt. Misye gon kamyon nan pye l men m pa konn kote l jwenn bagay sa. Ti mazèt, baz, men m pa nan kaka, konn sa k pase kounya? Konn sa m bezwen jere la menm. M bezwen jere paske lokal sa kòmanse pa bon mwen a, se konn lajan sa pa ka rete nan lokal sa. Pa kontan non, bòs la, kòb la gentan cho nan men nou la. Kòb la cho nan men nou la. Sa yo depi yo wè lajan ke yo vole. Yo fè, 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 Sa k pase misye la? Sou konn sa k pral pase men. Misyon yo genyen a baz, nou pral konte minisyon a, se pral rele chofè pou n achte bal, se pral antre nan baz la. Mèsi pou bòs la. Pral antre nan baz la. Epi tou, bòs la, Ann achte gwo manch long wi. Ann gen manch long nan men. Mwen pa nan ti bagay sa non. Ah, an bagay sa pa twò pran anpil bal. 9 milimèt li pa twò pran anpil bal. Gwo bagay. Ann gen gwo bagay la pou chèf. Chaje bagay, bòs. Bal moun la gen sa. Bal, bal. Ban m met sa la. M kenbe l nan men m twòp mwen. Bagay sa yo, depi w wè m rale yo, fò m tire. Fò m ka kenbe yo nan men m. Alo? Tire wi. Yeah. Se bòs sa. Ou poko ka rive kou nan non, frè. Kisa? Ou poko ka rive kou manch lan. Nan mitan misyon an, n ap fè manch lan. Nan mitan misyon an, manch lan? Yeah, manch lan. Pa gen pwoblèm non. M ap fè pridan, m ale wi. Yeah, yeah, fò n deganize yo avan. Pa bliye misyon an. Yeah, yeah. Fò pridan papa. Sak cho? Siveye nou mesye, siveye! Ok, ok, tande w wi. Kisa w bezwen menm? Pale vit, pale cho. Rankont. Pou sa rankont la? Ou bezwen pale avè m? Kaka menn. Ou bezwen pale avè m epi konsa w rele byen pale avèk bòs menn. Yeah, ou pa konn sa menn. M ap tande w wi. Pale vit non menn. Ay, m pa ka rete, m pa konn di. Wè, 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 wè. Bon, just. Swa ban m randevou men, men kou bon an dwa men. Men kou bon an dwa. Yeah, men kou bon, bon konn sa monchè. Ah, enben pa gen pwoblèm. M ap tann ou bò Sen Mari a, nan rak la. Enben pa gen pwoblèm non men. Yo, m ap gentan la monchè. A 4 è. Kisa la? Sou moun, sou moun. A 4 è. Yeah. Antouka, tout nèg ap òganize bagay, k ap òganize randevou a, ban m fè w pale avè m. Alo? Sa k pase menm? Bagay poze, yon sòlda k ap pale avè w la, dezyèm chèf wi menm, sa k pase? Enben nou pa pè non, nou pa pè cho non nou menm. Nou deja nan lari, nou nan lari, nou nan lari nèt wi nou menm, nou pa pè cho. Nou nan cho, nou nan cho nèt, nou pa pè cho non nou menm. Men a kilè nou? A 4 è? Enben kòk nou ap fè tou. Aranje moun tou. Nou menm nou pa nan kaka non, lè nou pran lari, lari nou pran, nou pran l pou bon wi. Nou pa nan kaka non. Alèz. M ap met bal nan mouda w, tande, ou genlè pa konn nèg yo rele Ti Lajan, m ap met bal nan mouda w. Ok, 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 m ap pase w bòs la. M byen ok, tout bagay òganize, m ap tann ou, m ap tann ou. Pa gen cho non. Lè m nan lokal la, m ap bipe w, m fè w konnen m la. Ki kapab vin di bòs, m pa konnen, m pa. E ou k jere, m konnen ou k jere anba a, sa k genyen? Ou konn kote m jere, ou pa konn kisa m peze? Bòs la, mwen k ap tire misye, bòs la. Mwen k ap tire. Mwen k ap tire. Kaka sa mwen k ap fout bal la. M ap plen tèt li. Chè nan mèt bou tande men. Pa sa k cho mesye, kòman defwa pral fèt bagay sa yo men e. Ale. M pa vle wè misye menm. Mèt kontwòl, mèt kontwòl. Mèt kontwòl, mèt kontwòl, mèt kontwòl. Tout moun antre. Mèt kontwòl. Tout moun antre. Pa gen cho non. Yo vin anvan. Bay. Men mwen bòs la. Veye, veye, veye men. E pa talè konsa, ban m sa. Sa bon wi. Misye vle wè l pa vle wè m nan baz. Ale ko. Bagay malè bòs la. Apa m pa pran? Se mwen. Apa m pa pran bòs la? Yo pa sou la ou menm. Bon kounya m pa pè koko manman m nan forè a kounya. La bès bò lòt bò. Ou tou menm pa bon pou al gaspiye moun non papa. Yo ale ko. Ap voye nou sou moun. Vini ou menm. Fout ou la. Ou menm. Misye byen, misye byen, misye byen, byen. Oh, bòs la wap sèl mwen. Oh, gason menm. Ou byen rasis. Mwen wè balon konsa. Oh mwen, mwen fout mwen balon mwen kounya. Bay, ou menm. Mwen balon, mwen wap sèl mwen. Mwen wap sèl mwen. Ou wè la bri. Madanm mwen gen bèl bout mouda bòs la. Alèz. Yo fè yo vle non men. Yasi. Yo piti vini. Pa konnen mwen toujou ba e dèyè m rete, dèyè m rete, dèyè m rete. Wè, wè. Dèyè. Nou pran manchèt la fout gaspiye nou. Sa visye, sa visye. Timoun ou ye. Ok, bòs la. Wap pase bòs la, bay. Kounya bòs la, nou prè pou afwontman. Bal mwen nèg sa. Soti, soti, soti. Yo, yo, sa mete nan bifèt la. Bòs la. Bòs la, se bal m ta met nan bouda nèg yo. A bon bon ti non bòs la. Sa pitit sa. Ou wè ou menm? Ou vin kòmanse bagay menm. Wè misye avèk patnè a, patnè a rele baka, mwen k ap manje yo baz. Kounye a koulè n ap pase sou fyèl nou baz. Bòs la mete yo anndan bòs la. Sori la, fò m ba l. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Bòs la, sa n ye, sa n ye la? Men nou toujou devan baz. Nan bre an. Yeah, m sa mwen, m sa mwen. M sa mwen, m fout ba manchèt. M ap tann ou kounya. Serye? Pa ka rete anpil non. Ou te gentan nan wout la? Sa mwen, m sa mwen. Non. An kou mwen. Nan bre an la, m ap vini. Nou pa ka ouvè figi konsa non. Mesye, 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 mesye. Yo men mwen tjou, met fè likè. Ki sa m fè? Ti jèn nan pa ka leve, ti jèn nan pa ka leve nan zòn nan. Sa w fè? Dlo lameriken pa bon mesye, pa chanje pran. Tout dayè nou pa vin la pou djèl. Nou vin pale yon bagay, de yon kòb nou pran ke nou pa konnen. Menm bagay la. Sa w vle fè la? Chicho, kòm bòs la poko ban m dwa pou m pale, m pap. Chicho! Bòs la men. Kaka. Yo, sa w ap di m nan m pa konnen, sa w vle fè la la? Sa fè? Sa fè? Jèn pa ka leve nan zòn nan pou pran kòb li. Non, monchè, sa, e pran. Ou pran kòb ou bèl. Talè, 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 poze, poze, poze. Bòs la, kòman sa pale avè w? Hein? Kòman sa pale avè w?